Eske nou la? Epi tande sa zanmi m. Ou wè mango ou pase atè ou wè ou pa pran an. Gon lòt k ap vini k ap vin ranmase l. M espere sa pa ba w pwoblèm lè w wè l nan men l. Paske m konnen nou menm lèzòm. Sa k pa bon pou nou an l pa sipoze nan men yon lòt. Radio 103.5 FM ban m volim. Epi tande sa. Malgre jodi a m manke mouri. Men m still kanpe dan di. Sou Radio 103.5 FM. Pou m ba l fanatik yo plezi. M vle tout blòdè tande konsèy sa. Lè yon limena ba w yon vye kraze. S on viza transit i ba ou zanmi m. Non, sa pa ladan non vre. Se tankou w ta pral Nikaragwa. Yo ba w yon viza transit pou Panama. Lè w rive Panama fò w kontinye wout la pou w antre Nikaragwa. Kontinye byen nan relasyon an. Paske yon grenn vye kraze pa kraze. Kontinye byen nan relasyon an pou w pran 2 grenn kraze zanmi m. Radio 103.5 FM ban m volim. M ap big up Kensley atravè 4 patafòlman rezo sosyo a. Kensley mèsi anpil wi zanmi m. Epi tande sa, lè w renmen avèk fanm andeyò l pa difisil pou konnen. Nenpòt ti jwèt w ap fè ansanm avè l, i fout lage yon doum gaz nan do w. Limena Sendomeng, lè w zanmi ansanm avèk yo, w ap vin lakay yo pou vin dejantre vilbreken yo, ou tande yo di w konsa, Fèt atansyon wi pitit, lè w ap antre la pou moun lakou sa a pa wè w. Gon nèg la tèlman l tripotay pitit. Non, sa pa ladan non vre. Men l pap janm di w lè w ap ba l lajan an pou veye moun. Sa vle di ke lajan an legal, relasyon an ilegal. Woy! Cheri! M ap jwe avè w, ou fout m on kout pye nan ti grenn. Ou fè m fè semèn nan m pa ka dezipe dyòl li. Y ap chache malfektè nan zòn nan w pa prezante tèt ou. W ap tann se lè yo kenbe w avèk on timoun dèyè w pou kwè w se malfektè.